On obsèvasyon m fè, se ke tout Ayisyen gen menm repitasyon an. Paske chak fwa m ap pale avèk on etranje, yo di m menm bagay lan, se ke pèp ayisyen an renmen travay di. Men sa m obsève, se ke pèp ayisyen an pa renmen met kòb yo travay di, paske yo pa vle pran onkenn risk. Jodi a, m ap ba w on kote ou ka met kòb ou, kote ou pa pran onkenn risk, lèfini ou ka fè on ti enterè sou kòb lan. M pa ka di w ki kantite fwa mwen rankontre on ti manmi ayisyen, and li gen nenpòt 10 000 dola labank, and ki kote l genyen l? Tout moun se menm bank lan, Bank a America. And m ap di w, bank sa a, l ap vòlè w nan moman sa a. Poukisa m di sa? Nan moman sa a, si ke w met kòb ou 10 000 dola nan Bank of America a, apre 1 an, y ap ba ou sèlman 4 dola. Paske nan moman sa a, se 0.04% enterè y ap ba ou. Kote ou ka patisipe nan yon lòt bank ki rele Marcus by Goldman Sachs, ou mèt fè rechèch sou li, se yon bon bank li ye, m p ap mete w nan zak. Nan moman sa a, Marcus by Goldman Sachs ap bay 4.03%. So pou m fè egzanp lan klè, ann di w kite 10 000 dola nan Bank of America a, w ap jwenn 4 dola. Nan Marcus lan, nan fen 1 an, w ap jwenn 430 dola. So m ap ankouraje w fè rechèch ou, asire ke w ap fè kòb ou travay pou ou, menm jan w ap travay pou li a. Peze ti bouton like lan, and si w ta renmen konn plis sou sijè sa yo, m ap ankouraje w al sou YouTube lan, abòne avèk Titimbo Podcast, gen yon playlist ki rele Lajan Ayisyen, ou ka aprann anpil bagay pou tèt ou, pou w ka fè pi byen nan future an. Non pa m se Stevie Zidor, mèsi paske w la toujou, n a pale fwa pwochèn.